Bonjou tout moun. Non pa m se Boutan Disparu. M ap viv avèk yon andikap depi 2004. M gen 16 an depi konsa. M vin di nou jodi a la, yon moun ki andikape, pa dekouraje. Paske landikap vyen de Dye. Kenpòt kèl moun pa ka andikape. E mwen k bout ponyèt la. Dimanch si Dye ve, m gon espesyal bòy m ap bay bò lakay la. Nou mèt vini, m ap lage l. Raw. Hello tout moun, non pa m se Ebe, koni sou non Miss Courageuse sou tout rezo sosyo. Mwen te pèdi ponyèt mwen lè m te gen 10 an, m te pran nan kouran, mwen pap antre nan lè detay. Jodi a m ap fè videyo sa pou mwen kapab ankouraje tout moun, espesyalman moun k ap viv avèk yon andikap, fè tout sa w kapab pou reyalize rèv ou. Si opòtinite pa vin jwenn ou, mete kò w deyò, chache opòtinite. Antoure w de moun ki pozitif, ki vle wè w pwogrese. Aprann renmen tèt ou, ankouraje tèt ou. Lè ke w nan yon sitiyasyon difisil, sa pa vle di ke lavi fini pou sa. Donk se te mesaj sa ke m te gen pou nou. Ale, babay. Bonswa tout moun. Non pa m se Watson Saintil. Mwen gen yon andikap, sè ke ki koze pa yon maladi ki rele polyarthrite rhumatoïde ke mwen fè depi 20 an. Jodi a mwen vin di w, piga nou janm janm pèdi batay. Tout vi m mwen fè l ap lite ak maladi sa. Ou menm tou w kapab. Paske lavi se yon lit. Depi w sispann lite, ou sispann viv, ou sispann egziste. Ou menm k ap viv avèk yon andikap, ou menm k ap viv avèk yon maladi ki enkirab, ou kapab kontinye fè dè choz ekstraòdinè menm jan avè m. M ap di w, kwè nan tèt ou, pa dekouraje, kwè nan Bondye, rete pozitif, epi w ap rive kanmenm. Mwen renmen w anpil. Babay. Non pa m se John Baby. Mesaj mwen pou tout andikape. Renmen tèt ou. Pa mande pou moun renmen w. Men ou menm renmen tout moun. Mete disiplin nan lavi w. Rete pozitif. Pa mande pou moun ba ou tout sa. Ou menm bay moun tou avèk fèb mwayen ke w te kapab genyen. Epi pa bliye, mete Jezi nan tout sa ke w ap fè. Epi, one love. Bonswa, non pa m se Alain Israël. Bon, kèlkeswa kote w ap gade ti bout videyo sa, ou menm k ap viv avèk yon andikap, m toujou di w, ret pozitif, kwè nan tèt ou, paske gen anpil bagay ke w ka fè. Pa kite pèsòn moun itilize w nan sans ke ou menm ou pa itilize tèt pa w. Toujou ret pozitif. Bonjour, non pa m se Télé Stancy, gadyèn seleksyon an pou peyi nasyonal la. M vin di w viv yon andikap kèlkonk, menm si w ta manke yon men, yon pye, sa pa ka detounen rèv ou. Sa pa ka fè w moun ou vle ye a ou pa moun nan. La sèl choz se motivasyon l ye. Kwè nan Bondye, kwè nan edikasyon, epi w ap reyalize tout rèv ou. Ou konn konbyen moun ki ta renmen gen chans ou genyen an la? Ou konn konbyen moun ki ta renmen nan plas ou ki pa gen chans sa? Enben, sa w ap di m la, poukisa w vle dekouraje? Poukisa w pa ka motive tèt ou? O o, pa fè m sa. Konsèy pa m mwen pote pou ou, se motivasyon l ye tande. Epi goumen, w ap reyalize rèv ou. Ou ka tout sa w vle ye. Il suffit ke w kwè nan Bondye, ou kwè nan batay, ou kwè nan edikasyon, epi tout bagay yo ap oke. Non pa m se Mackenson Pierre, anbasadè foutbòl andikape a. Viv avèk yon andikap pa vle di lavi w fini pou sa. Rete pozitif, kwè nan tèt ou, konn kiyès ou ye. Non pa m se Casimir Saint-Preux. M ap viv avèk yon andikap. Nou menm k ap viv avèk yon andikap, nou gen plas nou nan sosyete a. Nou pa dwe panse lavi fini pou sa, paske nou tout se moun. Nou pa jwenn ankadreman nan men sosyete a. Nou menm kòm andikap, nou ka ankadre tèt nou. Nou menm ki konnen fason ke n ap pran lari, nou menm ki konnen fason ke n ap viv nan zòn bò lakay nou, nou viv yon fason pou tout moun ban nou respè menm jan avèk tout moun. Nou menm k ap viv avèk yon andikap, nou pa dwe dekouraje. Menm jan pou mwen menm k ap viv avèk yon andikap la, mwen pa dekouraje, tout sa ke m ap fè, m fè l avèk yon kwayans. Salut les amis, non pa m se David, mwen se yon anpite. Yes, depi 2007, mwen pratikman grandi avèk li. Jodi an mesaj mwen pote pou anpite, ou andikape an jeneral, pa kite andikap ou an vin yon fado, ok. Viv avèk yon andikap nan sosyete a pa mete w mwens ke yon pèsòn. Ou still gen menm bezwen, just edike tèt ou, kwè nan tèt ou, epi eseye pwofite chak grenn minit ke ou kapab nan vi sa. Enjoy! Se sa k plis enpòtan, enjoy pou w pa gen regrè. Ou wè mwen menm, yo rele m Frandy le rescapé. Ou wè jan w ap gade m nan la, m ap viv ak yon andikap. Ou wè, ou menm k ap viv yon andikap, m ap di w rele sou kò w, fè efò. Pa kite tristès anvayi w. W ap viv toujou, lavi w egziste toujou. Ou kapab, rèv ou ka reyalize. Degaje w, leve pye w. Pa kouche dòmi, pa kache kò w anndan, pa pè kritik moun. remonte moral ou, kontinye viv. Ok, si n ta konn istwa m, mwen menm ki jounen jodi a nan ki nivo m pèdi pye m, m se yon viktim 2017. Pandan m ap sot konpoze egzamen bakaloreya, m pèdi pye m dezyèm jou a. M te pèdi egzamen an, men jiskaprezan m kontinye m ap viv. Ou wè jan m bèl? Ben, gade sou mwen, kontinye viv.